adrese nou la? Pompano Beach. Ok, ou ka ban nou kamera, silvouplè? Oh, alè. Ok, n ap tann ou. M pa tande w non. M pa tande w toujou. Oh. Men m tande w la kounya. M tou anfòm, e ou menm? Mwen trè byen. Sa w pote pou mwen la? Anyen non. Ou gen bèl souri. Ou ok? Yes, m anfòm. Ok. Ou ka ban mwen tout kò w? Oh. Poukisa w ap foure kò w nan kamera konsa cheri? An? Poukisa w pa vle nou wè sa k sou ou? W ap foure kò w nan kamera, ou pa vle nou wè sa k sou ou. Nan yon douch m ye wi. Ah ok. Fè yon ti bak pou mwen non. Ok, ok, talè. Ou wè m? E pa w timid? Yeah. Anpil. Yeah, pale avè m non. Kisa w gen? M timid anpil. Ah ok, drip k ap pase cheri. Ban m di w. Oh, drip. Guys, tapote live lan guys. Ah. Tapote, tapote, tapote live lan guys. Yeah, Kisa k fè w voye demann nan live lan la cheri? Anyen non, m toujou voye demann konsa koz m tande w t ap mande fanm ti bouda. Oh, ou gen ti bouda cheri, m pa twè byen non. Show me again. Ale. M pa wè non. Ou wè? Non, non. M pa wè. Kamera twò, like, twò wo. Ou wè l kounya? Ok, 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 ok. Fanm ti bouda k ap mennen aswè a la. Depi yon fanm gwo bouda w vin la m ap mete w deyò nan live la. Klè. Ou selibatè cheri? Bon, m gen mennaj li Ayiti. I don't know. Ah, men kaka! Ki mòd repons sa cheri? Genlè kounya ou sonje misye la. Genlè pandan m poze w kesyon ou tou sonje misye. Yeah. Sa w di m la? Konbyen tan w genyen depi w pa wè misye? Anviwon 6 mwa a 7 mwa. Ok, men ou poko konte ranplase l? Poko non. Ou konnen, men lè m ap soti, poko soti. Nan moman la pa gen gason k ap koze avè w, met ti may sou w, bagay sa yo? Gen wi. Ou pa gen youn ou renmen? Non. Ou pa ta renmen ranplase nèg ki nan voulant ou? Wi, men pa kounya. Sa w di m la cheri? Kaka voye la vre? Met kamera, met kamera, met kamera, met kamera. Kaka voye la vre? Bon, m pa konnen. Menm si se ou menm tou, èske w t ap fè sa? Kòman si m pa t ap fè sa? Sa sa vle di? W ap rete san papye nan peyi moun yo? Ey! Ey! Ban m bwè ti dlo! Ey! Amwey, anmwey. Oh! Sa w gen? Kite kamera ouvri pou m pale cheri. M sezi, m sezi, m sezi. M manke tonbe la. Drip k ap pase timoun. M sezi bagay sa. So nan moman la, so nan moman la, si w jwenn yon nèg ki di w kite misye, l ap ba w, l ap ba w papye, just renmen avè l, l ap marye avè w, papye tout bagay sa yo nèt, sa w ap fè? E si se manti? Kòman? E si se manti l ap bay? A men kijan w ap fè pou w jwenn papye sa jodi an la? Ou menm jan w di w p ap gen papye a ou menm, kijan w ap fè pou genyen l? Pa konnen m ka peye pou m jwenn li konsa tou m pa konnen. Non e pa lè w sou entènèt pa di sa tande pa di sa lè w sou entènèt pa pale de peye pou papye menm tande cheri. An? Lè w sou entènèt pa pale de peye pou jwenn papye menm menm menm. Sa ka ba w pwoblèm avèk yeah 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 ou pa janm konnen cheri. Yeah, m pa t konn sa. Ok, men si w jwenn yon gason ki renmen w la k ap ba ou l, ou pa bezwen l ou menm. Si m jwenn yon moun ki renmen m, m renmen moun nan, l ap ban mwen l, m pa gen pwoblèm. Men nèg ki Ayiti a sa w ap fè avè l ou menm? Isit pou n ye tande. M pa bezwen konnen ki jan, ki kòman, pa ki mwayen, isit pou n ye tande ti mesye. Mwen si m te gen yon ti mennaj Ayiti kounya la, ou tou dekouraje m wi. M t ap tou dekouraje w? Ou tou dekouraje m la wi. Ah. Bon, enben konnen tout moun pa menm jan. Tout moun pa menm jan. Mwen ou pa nan soufri ou menm. Men si nan moman la pandan 6 mwa sa ou pa anvi fè bagay ou pa anni anyen menm. Non m pa nan koze sa yon timoun m ye. Ki laj ou? 18 ans. Oh! Ey! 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 Ey!